Bon, m ap ba w pi rèd. Bon, ann avanse. Èske w konnen pouvwa an plas sa a ankò nan moman n ap pale a la a, sa a fò n al verifye l. Nèg yo achte Best Western anndan peyi a la. Best Western, mesye. Lokal la? Y achte batiman. Poukisa? Bon, se sa. Poukisa y achte? Poukisa? Verite. Non, Best Western. Non, èske kounya la, èske se pou leta y achte l kounya? Èske se pou yo? Non, men li ka pale pou nèg yo, monchè. Se pa ti gagòt non ki la, mesye. Men poukisa? Wap mande poukisa? Poukisa pou li ka fè kòb li? Pou yo fè kòb yo. Rès detay la a vin aprè. Paske ou nan yon lojik, kilè ou pat konprann lè ke m tap eksplike isi a? Se nan yon ansanm de gwoup, se kòmsi se nèg ki te gen nenpòt 17 jou ki pa manje. E ki enche nan yon kote, Rolando. Epi deside la, ou mete yon tab gani devan an. Nèg sa ki fè fè 17 jou l ap bwè pen, l ap manje pen avèk dlo a. Epi ou mete yon tab gani devan an, lè w lage l, lè w pete pòt la kounye a, ou pral wè dega k pral pase sou tab la. Men sa k ap pase anndan peyi a la. Se de. Nèg y ap fè dil. Depi w gen gwo bagay la, ou gen bagay pou vann, ou kontakte de twa nèg, ou di, bon n ap fè l la, men konbe m ap ba w si w fè m fè tèl bagay, men konbe k ap vin pou ou, ou gen kòb la deja. Rapid. Men nan kisa peyi a tonbe. E men nan ki tchouboum ke nou ye la jodi a. Mikwo E lokal, e lokal Beaujeu a, ansyen Beaujeu, Petyonvil, m wè ke se yon fakilte ki ladann. Men se toujou nan non Leta. Mesye, sa plis ke yon ouragan k ap pase sou peyi a la. Sa plis ke yon ouragan, sa k ap pase sou peyi a la. Sa plis ke yon tònad, sa k ap pase sou peyi a la. Kesyon CPT sa a. E sa fè peyi a dwe note. Peyi a dwe soulinye. An lèt majiskil, tout moun ki enplike nan kesyon pouvwa sa a, ni de prè ni de lwen, jounalis, sosyete sivil, tout moun ki te kontribye, ki mete, ki bay peyi a CPT sa a. Paske se yon katastwòf, se yon mal ke nou pa dwe janm bliye sa k ap pase anndan peyi a la.